Sou latè, bon m pran Ayiti an premye, paske gen anpil Ayisyen la. Ayiti gen 21 chanpwèl, 21 relijyon, m di 21 chanpwèl, eskize mwen, 21 relijyon chanpwèl, relijyon. Si m di 21 chanpwèl, se 21 chanpwèl ki genyen. Se 21 relijyon chanpwèl ki la pou manje moun, pou detwi moun, pou dejwe moun, pou fini ak lavi moun. Aswè m bay temwanye aswè a, w ap wè gen anpil moun ki la, ou gen nan fanmi yo ki ladan tou. Konsa tou, mwen menm k ap temwanye a tou, gen moun tou ki te kite chanpwèl tou, ki vin asèpte Kris. Gen moun ki te lougawou, e gen moun ki pa t lougawou, men li fè plis krim ke lougawou. Men Bondye rachte l, Bondye sove l. E solisyon, lòm bezwen gen solisyon, solisyon lòm dwe genyen, se ba tou yo non tou pou kache nan Bondye. 21 relijyon chanpwèl sa yo, yo la a pou detwi lòm. M ap pran Ayiti e nan tout nasyon, yo nan tout peyi. Pa gon peyi pa gen yo. Ban m wè si pa genyen. Ni isi, ni Etazini, tout peyi nèt w ap jwenn nan yo, paske se 21 relijyon ki fòme pou detwi lòm. 21 sa yo, premye sa ou jwenn, lougawou pou detwi lòm, pou detwi lòm. Ou jwenn makanda pou detwi lòm. Ou jwenn sa k rele grantanmi pou detwi lòm. Ou jwenn chanprèl pou detwi lòm. Chanprèl la gen rèn, la rèn pikè, dezyèm rèn, twazyèm rèn, li gen sa k rele bouwo, gen sèkèy madoulè, gen lans, gen pèlen, gen flach, gen dlo. Malgre pale de chanprèl, la, men pale de chanprèl, w ap wè lè w nan Bondye ou byen, e lè kote w chita, kote w kanpe, kote w ap viv, lè w gen Bondye ou byen, lavi w asire. Apre chanprèl, ou konn sa k rele zobo, tout pou detwi moun. Yo pa la pou fè anyen, pou fè byen, men la pou detwi lòm. Yo kreye, yo fonde pou detwi lòm. Ou konn bennbenneng pou detwi lòm. Se li ki nan lougawou, lougawou vole san po, kite po sa, po sa Bondye kreye la, kite l lakay. La li vole toutouni san po. Transfòme. Kite po a epi l ale san po toutouni. Vyann li kale tou wouj. Praise the Lord. Bennbenneng. Se lòm ki transfòme yo. Apre ou konn sa k rele, m te di w zobop, men sa k rele sòsyè. Sòsyè se pou detwi lòm, manje lòm, fini ak lavi lòm. Men sa k rele zantray. Zantray. Wouch, lè yon moun nan Bondye byen. Zantray la pou achte lòm e pou sedwi lòm, pou pran vwa lòm, pou kapte yo, tout sa w ap fè. Men yo la ankò, yo zantray la ankò, si w genyen tankou bale, gode, asyèt nan kay ou, yo la, yo la pou yo pran, pou yo pran, pou yo pran yo, itilize yo, fè yo pale konbyen moun k ap dòmi anndan kay la. Si gen pilon, pou pilon an pale, di konbyen moun k ap dòmi nan kay la. Si gen bale, epi m ap gade, lè zantray, lè m al nan zantray, Lè m gade moun ki kretyen yo, tout manje yo manje a se yo priye sou manje a, priye asyèt la vin beni, asyèt yo pa ka pale. Bon poukisa lòm pa renmen Bondye pito? Gode yo pale, di konbyen moun, bale yo pale, pilon yo pale, di konbyen moun ki anndan kay la k ap viv. Nou konn fè timoun yo fè bri, sote nan dòmi, pale nan dòmi, fè moun reveye epi nou konn bay moun yon gwo kout rèl nan dòmi epi kretyen an dòmi dòmi li sou li pa konn anyen k ap pase. Se Bondye pou nou renmen. Gon bann ki rele yon relijyon tout kote genyen l ki rele bizango. Bizango la pou detwi lòm, pou manje moun, pou fini ak lavi lòm. Ou wè moun pa ka viv san Bondye. Moun pa ka viv, e se moun ki fè yo, se moun ki fè yo wi, relijyon yo ye wi, tout kote genyen yo wi, moun ki fè yo. Apre ou jwenn ba, ou jwenn bòkò ki divize an 4 pati, ki la pou detwi lòm. Ou jwenn bata bòkò, ou jwenn manbo, ou jwenn wongan, ou jwenn bòkò pou detwi lòm. Se pou lòm, se pou detwi lòm. Ou jwenn san pitye, ou jwenn san zanmi pou detwi lòm. Ou jwenn sa, ou jwenn masonnri, ou jwenn woz kwa pou detwi lòm. Si w pa nan Bondye, kisa w ap fè? Ou jwenn woz krisyan pou detwi lòm. Manje moun, detwi mò. Tout moun dwe kache lavi w anndan Jezi Kris. Si, gade, si w ta gen moun ki bò kote w pa wè w nan Kris, di l, gen plas anndan lach la pou li. Yo la pou detwi moun, dejwe moun, fin ak lavi moun. Fin ak lavi moun. Yo pa la pou fè byen, yo la pou sove w. Paske menm nan bòkò, yo montre w ke nan pati Ginen, nan pati maji nwa, m konn fè entène moun nan, trete moun nan, epi m mete moun nan gaya, moun nan anfòm, epoutan maladi a ret anndan moun nan, aprè 2, 3 mwa, aprè 6 mwa, aprè 1 an ankò pou ka vini ankò paske fò m fè kòb. Men lè Kris touche w nan levanjil, gon pisans, gon pouvwa ki pase touche, touche w nèt, ou geri nèt. Se Bondye pou nou renmen. Lè Bondye touche w, lè Bondye opere w, li opere w nèt. Se Bondye pou renmen. 21 bann chanpwèl la pou detwi lòm. Ban m retounen. Relijyon. 21 relijyon. Gen, m te di w gen 120, 121 nasyon dyab ki egziste, ki kreye, ki la. Pou wayòm Lisifè. Nou toujou ap di gen 3 fanm Dejip. Se pa 3 fanm Dejip ki gen, gen 7 fanm Dejip. E gen 7 fanm Dafrik. Ki divize plizyè branch pou yo travay. Men mètrès yo mache pa 7, pa 3. Mètrès zanj yo pou yo detwi lòm, pou yo dejwe lòm, pou yo kapte lòm. Lè w konnen w byen pase w gon mètrès zanj, epoutan ou pa gen asirans. Bon, bon, ban m montre w yon bagay. Sa yo rele ti pyè mouche pyè agawou yo pa gen asirans. Sa yo rele ba, lè ba bitasyon, lè ba kafou, lè ba zawou, pa gen asirans, lè ba bitasyon. Sa yo pa gen asirans. Paske moun ki genyen yo, si yo te gen asirans, yo pa t ap janm mouri mal. Moun nan konn gen lwa nan tèt li. M rele lwa lè m te nan misik. M rele m pran lwa nan tèt moun nan. M konn bay lwa manje m pran lwa. M konn al nan bitasyon moun nan m rele lwa m pran lwa moun nan mouri. Men lè w gen Sentespri nan tèt ou, yo pa ka pran Sentespri nan tèt ou. M pa janm wè moun yo pran Sentespri nan tèt li. Ou menm ki kretyen, ou ka fè yon bagay ki pa bon, Sentespri atriste nan lavi w, men kon w repanti ou gade pou plas ou rapidman ankò. Men lwa, yo pran lwa, yo mare lwa, yo rele lwa an jijman. Poukisa lòm renmen lwa? Konbyen moun la k renmen Bondye la? Konbyen moun la k renmen Bondye la? Bondye gen lavi. Bondye gen lavi. Bon, m retounen anndan mond lan. Anndan monn sa nou ye la, gen 117 fòm poud pou detwi lòm. Yes! Sèl moun ki nan Kris mwen ki ka domine yo. Ou wè moun ki nan Kris, se sèl yo gen pouvwa sou poud. Si w wè ou nan Kris, ou nan Bondye, ou wè w pran nan maji, gon pwoblèm tande. Al konsilte Bondye, gon pwoblèm. Si w nan Kris ou pran nan poud, gon pwoblèm tande. Ou nan Kris ou pran lanmè moute, gon pwoblèm. Al konsilte Bondye sou lavi w, pase gon pwoblèm kanmenm. Pase moun Bondye pa ka pran nan yo. 117 fòm poud sa yo, yo la pou detwi lòm. Latibonit, gon sa nou ki rele peson, lè m ale, nou gon poud ki rele, oh, m manke site non l, mwen nan mikwo m ye, m pa dwe site non l, eskize mwen, paske m sonje m t ap pale yon bagay Pilat sou Okap Ayisyen, m t ap montre kòman ka tiye yon moun mò sibit, m pa t konn sa, e pa fòt mwen, epi m al di sa nan mitan asanble, epi gon mesye ki rive lakay li, Li pran l epi fè sa li fè l voye touye madanm li. Di madanm li te nan jenès, li pral kenbe madanm li touye madanm nan. E sa fè ke gen bagay, gen bagay m pa ka pale nan mikwo nan mitan piblik. Paske m pa konn tout moun ki la. Paske gen moun, gen moun plis k fè rechèch. Ke l fè byen pito fè mal. Ke l sove moun, ke l ede yon moun ki ap soufri. Bon, w ap wè, men mwen levanjil m konn sa, m konn sa nan levanjil wi. Angi moun yo soutni yon moun ki pa genyen, ède yon moun ki pa genyen, yo pale moun nan mal. Se moun ki pa genyen an ou dwe èdel ou pa dwe pale mal, ou wèl pa genyen soutnil èdel. Aranje nou pou nou grandi wayòm Bondye a. Nan nan mond envizib, anndan lavil Okan, nou konn ay fè renyon, ay fè renyon chita a plizyè lespri chita avèk sa k rele grann Brijit, madanm Mawon, chita avèk ozanfè. Pou nou chita ansanm pou nou wè kòman gon dyab ki rele Agwo ki mèt lamè a. Nou chita ansanm avè l pou nou wè kòman li ka ban nou bato. Moun k ap fè vwayaj sou lanmè yo ka ban nou yo. Elikoptè pou nou ka wè kòman yo ka tonbe, pou yo kòman yo ka livre nou yo. Epi nou menm kretyen nou pa vle ini nou tou. Se pou nou ini nou pou nou lapriyè pou nou debloke. Sou tè a, ban m pran sou tè sa la. Sou tè sa la, gen 27 fòm de zonbi. Pou detwi lòm. Yo pa la pou fè anyen. Detwi lòm. Men ak kisa yo fè zonbi ankò? Avèk menm moun ankò, yo touye moun ankò, yo touye moun nan, epi yo zonbifye moun nan, fè moun nan tounen zonbi. Men fanmi li menm ap kriye pou moun sa k mouri a, yo kwè moun nan mouri, poutan moun nan pa mouri vre. Moun nan tande nan zòrèy li. Se yon chaj ki nan estomak li. Yon kle monte, tout fil yo monte, bagay yo monte fè bouche gòj li. Li pa ka monte, lang li vin lou, kò li vin mò. Men zòrèy li tande tout sa, tout moun ka kwè li tande. Li tande. Bon, konn gen moun konn ap kriye, tèlman li kriye li regrèt lanmò, e ke nou gen je li regrèt lanmò a. Bon, konn gen moun yo pale avè l di fèmen je l, fèmen je l. An li te mouri, moun mouri pa konn kriye. Se moun nan ki bay piyay sou lavi l. Zonbi sa yo, yo fè yo pou detwi lòm, pou detwi lòm. E lè yo lage dèyè do w, si w pa kache nan Bondye, w ap mouri. Gen sa k rele baka. E pa zonbi non, gen sa k rele baka ki fèt avèk ze pou kase kou moun sou tè a. Won tè pyeje, won tè fwajil, paske Lisifè travay anpil pou l jwenn anpil moun mouri, paske fòk li mennen anpil moun nan lanfè ansanm avè l, fò l genyen. E l ap jwenn, se lòm rebèl, l ap jwenn lòm mal tande, lòm mal konprann. Bon, wè gen moun, bon gen moun, m mèt ta fè ane y ap temwanye la, yo p ap janm kwè, yo p ap janm tande. Kilè ou pral kwè? Kòman met mesye, kòman ba gwo fyèv, gwo doulè, gwo soufrans, kòman devan, kòman fas lanmò a? Te m di yon bagay ki fò. Wè sou tè a tèlman pridan, pou nou pridan anpil. Gen 16 fòs ki kreye, ki egziste la, anndan mistik pou sedwi lòm. Si w pa sere lavi w anndan Bondye, gen fòs k ap akonpanye w. Lè fòs la akonpanye w, si w pa gen Bondye, w ap mouri. Bon, gon fòs menm, ou k ap mache epi li fè lespri w ap goumen ak lespri w. Ou menm w ap panse yon lòt bagay, lespri w ap goumen ansanm avè l. Ou menm si w gen Bondye, sa w fè, ou chase l tou pa lespri w tou. Se sa fè ke moun Bondye toujou pwograme, toujou nan Bondye, moun Bondye toujou gen kantik. Gade yon lè m pwograme yon fòs, yon fòs, granm maten a 6 è di maten, pou al touche yon fi lakay li, k ap bale, epi mwen ap bale, epi m voye fòs la sou, m voye fòs la ale, al frape l. Epi pandan fòs la ap vini, Bondye ap fè l chante, l ap adore. Quand un sombre nuage voile ton chemin, epi l ap bale. Pourquoi craindre l'orage? Jésus tient ta main. Epi, l ap fè yon batay se pa konnen, l ap fè yon konba se pa konnen. Wè gen moun gade, gen kantik w chante, y ap gade, se yon batay w ap fè, w fè yon konba se w pa menm konnen. Pa gen yon kantik w chante li soti lwen. E lè w fin chante, menm pa bouch ou p ap chonje l ankò non, paske ou sot fè yon batay avèk kantik sa a. Fi a fin chante, epi ba li, li rantre lakay li. Fòs la retounen vin jwenn mwen. M pa di l anyen. M antre anndan. Lè m rive anndan, m jwenn de medam ki chita k ap tann mwen. Pandan medam yo ap tann mwen, sa l ye? On ti sè yo ki marye, ki fè yon ti boutik, yo poko gen boutik, yo menm ki gran sè, yo poko gen boutik. Men lòm n ap viv la, men lòm n ap viv la wi, men lòm wi. M pa konn sa k nan men w aswè a, m pa konn ki aktivite w aswè a. Men lòm yon ti boutik wi. Epi lè m antre anndan, m di bonswa, yo di bonswa. Men y ap tann bòs la, yo konn kèk pèsonaj. Lè sa m gen 18 an. Epi lè m antre anndan, epi m gade yo, epi m gentan wè sa genyen. M di, o, nou vin isi a, nou gon moun nou ann ansanm avè l? Yo di wi. M pran laye, m pran kat, m pran ban m dlo, kafe, kafe, kleren, bouji. Epi m fè tout moun antre chita. Epi m fè seremoni rapidman, m bat yon kat, epi m fè yo taye ban mwen. Epi m gade, m di oke, m wè nou gon sè nou k ap pran pòz gran fanm sou nou. Yo di wi, bòs. Ban m kout lanmen, gwo lanmen. M byen kontan w la aswè a pou sere lavi w nan Bondye. Wè lòm, lòm pa vle lòm pwogrese. Lòm pa vle lòm genyen. Se sèl Bondye ki renmen lè w genyen. M di, kisa nou deside pou sè nou an? Yo di, li pral marye. Li, eskize mwen, li pa lanse, li fin marye, yo pa vle l fè pitit nan pou mesye a. Y ap vann vant li. Y ap pase komès la. Pou m ba yo kòb, gate kòb yo, pase kòb yo mal nan men l. Pou l rete gen chagren nan lespri l, pou l fini mal. Epi se yo pou vin genyen pou yo ede l. Menm jou ou ta dakò pou met jenou atè, pou envite Bondye nan dosye w, dosye p ap menm jan ankò. Dam nan gon jèn k ap fèt, li leve l al nan jèn, li pa t konvèti, epi lè li pa t nan jèn nan, li dakò, li asèpte Kris nan jèn nan. Dam nan lakay li, l ap priye Bondye, l ap priye, l ap sèvi Bondye. Se yo menm nan maji, nan men se pou li. Mouton kòb pou voye nan tabliye fi a. M ba yo dlo pou yo simen anndan, anndan. Epi m di oke, epi m fè yo pot foto dam nan ban mwen, foto yon boutèy ban mwen. Epi yon kòd nou mare l, epi nou mare l, n al nan sous dlo, nou mare l anba dlo a. Toutan dlo ap desann, fi sa p ap janm kenbe yon jèm pitit nan vant li. Boutèy la mare anba dlo a. Epi n al devan bawon, n al vann vant li, vann bawon vant li. Fi sa rete kondane pou l pa gen pitit. Pou komès la fini nan men l. Men moun ki gen Bondye pa ka fini mal. Moun ki gen Bondye pa ka mouri avan lè w. Moun Bondye ka pèsekite l pa ka mouri mal. Moun Bondye ka atake l pa ka mouri mal. Pandan ke nou fin travay, epi mwa a pase, vrèman vre, boutik la kòmanse ap desann. Moun yo kontan. Moun yo kontan. Yo pa t gen kòb. Yo vann kabrit, yo vann ti bèf pou yo peye m. Pou boutik la pa fèt, pa grandi. Epi se sè yo, y ap ri ak sè a pou bay sè a. Yo anndan boutik la, yo nan chanm, tout bagay. Y ap lave pou sè a, epi ki moun k ap mare sè a? Yo menm k ap mare sè a. Men lòm n ap viv la avè yo a wi. Gen fwa y ap ban nou lanmen, y ap ri avè nou epi kè yo pa ri. Epi menm kote sa, se sè, sè wi, sè yo ye, sè yo ye. Yon lè, sè a leve, al nan levanjil li. Epi l al nan vèy de nwi, l ap adore. Li pa wè moun nan tanp lan, li pran kwen pou li, l ap priye, l ap priye, l ap priye, di Senyè komès la pa ka fini, bay komès li peye dim, l ap peye ofrann, l ap ede moun, legliz la, l ap pataje lè gon, lè, mwen santi m kontan anpil wi, paske lè w kontribye nan bagay Bondye, gade se yon kòb ou sere nan Bondye, Bondye ap miltipliye l. Dam nan priye, l priye, l priye, l priye. Mari a koumanse kont li tou. Mari a plen, pa gen pitit. Mari a ap bay pwoblèm. Bèlmè ap bay pwoblèm. Bèlsè ap bay pwoblèm. Ase pa gen pitit nan fanmi lan. Ey, gen dezan, pa gen pitit. Dezan, pa gen pitit. Epi lè l fin adore, fin adore, adore, adore. Bondye fè yon lapli tonbe. Lapli, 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 lapli. Loray tonbe sou bwa, bwa boule sann nan tout foto. Pandan dlo ap desann, dlo desann, boutèy fè piw, boutèy ale. Gon jou pou delivre nan Bondye. Lòm ka mare w, men li pa ka mare w pou toutan gen tan. Si w kwè nan Bondye, si w gen pouvwa, ou kwè, ou gade ou gen, ou ap wè, Bondye ap ogmante pouvwa pisans ou. Depi w gen lafwa, Bondye ap ogmante l ap ogmante lafwa w pou w jwenn plis, pou w pase pi lwen. Paske moun ki nan Bondye, ou dwe gen lafwa anpil. Menm si w wè tout bagay bloke, fè nwa, itilize lafwa w pou wè w ap pase nan Bondye. Itilize lafwa. Paske kote w bloke a pa ka bloke w pase. Dam nan pran nwit lan pou l adore l. Epi se jou delivrans li. Lè l fin adore, l al lakay li. Lè l ap fin tonbe. Lè m gade semèn, 2 semèn, fi a kòmanse achte machandiz antre nan kay. Woy, sa yo gen pwoblèm. Sa yo gen pwoblèm. Yo wè boutik ap grandi ankò. O, pale avèk sè a, tande sè a kòmanse krache, sè ansent. Dam nan ansent. Yo vin kote m. Yo di, bòs, èske se maji a k dwe fini oubyen dwe espire? Kisa k pase? Men mwen ansent. E mwen boutik la ap moute ankò. M di, enben, pase la, pase l genyen an, se yon bòkò li ye. Pastè a dwe fè resèt pou li. Li di non. Sa yo poko konprann sa menm. M di vin antre anndan. Antre anndan. Konn a m pran pòz m gen lwa. M pa gen lwa vre non. Je m chèch. M pran pòz m gen lwa. M antre anndan. Epi m pran mouchwa, mache, m mare mouchwa nan kou mwen. M mare mouchwa nan ponyèt. Yo kwè, yo konnen m gen lwa. M pa gen lwa vre. M pran yon boutèy, gwo boutèy rasin, m bwè kleren pou tèt mwen ka plen. Epi m ba yo kleren tou, m ba yo bwè. Epi m al, m di yon ti chanm dife pou mwen. Bon, dife, yon louchèt nan pòtal la, gade dife gad, nan pòtal la, m fè sanble dife ap mwen, dife ap limen, ay dife, ay nan pa, se drapo yo, sa rele paviyon, ay nan yo fè laviwonn yo, m antandan, di sa k rele m isit. Yo di se mwen wi, se mwen wi, se mwen. M di, èske nou te pale ak chwal mwen? Mwen k ap pale, mwen k ap pale a wi. Epi, m di, nou gon sè nou isi a, ogou mari l, mwen gen dezan kèlke mwa. Boutik li grandi ankò. Men mwen ansent la. Èske pou sa nou vini la? Yo di pou sa nou vini la menm, bòs. M di oke. M di m prale, m ap kite chwal mwen pou l fè pri avèk nou. M fè kip, m ale. Sa m te gen? M pa gen anyen vre non. Yo konn se lò a ka ale. Men m fè yon ti kout tèt, yo konn se lò a ka ale. M di, o, sa m te gen la, sa m gen la, sa m gen la. Yo di non, lwa, lwa te la, lwa te la, lwa, lwa, lwa. Mezanmi, lè moun nan lemonn, e pa de egare moun egare non. Wè nan Bondye, nan Bondye ou pa ka pran pòz gen Sentespri. Sentespri ap kale w. Sentespri ap maltrete w. Ou pa ka fè kòken nan levanjil. Sentespri ap avili w nan levanjil. Te m di w yon bagay, ou wè nan levanjil, menm yon ti grenn mansonj ou pa ka bay nan levanjil, w ap peye konsekans lan. W ap peye l. Lè m fin chita avè yo kounya, m di sa lwa te kite, sa lwa kite pou mwen. Lwa di se nou pou antann nou. M di anben sa k genyen? Èske n ap touye sè nou an? Yo di bon, li deja ansent, yo pa ta touye l konsa, yo ta renmen touye l lè l ap fè pitit la. Pou yo konnen se nan pitit la l ap mouri. M di pa gen pwoblèm. M di m ap kole yon bann pou nou. N ap vann li. N ap achte l ak tout pitit la. M di konbyen kòb nou mande pou negosye kòb pou li, pou m achte nan chanpwèl, pou m achte l. Vrèman vre nou fè pri, m achte l. M di nou mèt ale. N ale, vant ap monte, vant gen 3 mwa, 4 mwa nan figi yo. Epi y ap ri ak sè a. Yo montre yo renmen l, y akeyi l, y apresye l. Yo nan chanm, nan tout bagay, nan aktivite. E yo konnen yo vann li. Y ap ede achte rad pou akouchman, rad pou rad bebe, y ap ede achte ti rad bebe. Men yo konnen bebe a p ap jwi, p ap jwi rad yo. Lè fi gen 7 mwa, y ap pale ansanm avè l, yo rele di, li gen 7 mwa wi, konn gen plis 7 mwa. M di m ap swiv. M bat 4 m gade, m wè l pa gen doulè. M di oke 9 mwa l ap nouris. Lè gen 9 mwa, sou 9 mwa, m rele yo antre. Yo di m jodi a, tèlman sè a zanmi avè yo, se sè yo ye. Li menm, li fè yo konfyans, li pa konn anyen, pa gen anyen pou yo. E yo pa montre l sa. Li di, jodi a sè m, jodi a fè m 9 mwa wi. Si m al lopital m pa tounen ankò, n a pot rad pou mwen, pot bagay pou mwen wi. Yo di sè a pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kounye a vrèman vre, sè a santi en en, yon ti vant fè mal pran l. Vant fè mal santi pa byen, pa byen, pa byen. Li di mennen kay doktè. Lè kay doktè. Lè rive kay doktè, doktè di bon, ou gen doulè wi, ou mèt fè yon ti lakay, al lakay ou, fè yon ti repoze. Plita w ap tounen, doulè a poko twò cho, ou mèt ale, w ap tounen. Lè rive lakay li, medam yo rele m. An se teleko ki t ap mennen, teleko ki t ap mennen, pa gen afè selilè sa yo. Epi, yo di bòs, li gen doulè wi. N ap tann. M di konbe kòb nou genyen? M di vin jwenn mwen kounye a. M di pral mouri, si li gen doulè l pral mouri. Men te m di yon gwo bagay ki enpòtan anpil. Se pa de plan k fèt sou lavi w pou mouri mal. Plan ka fèt se vre. Lanmò a ka parèt se vre. Men pa moun pou l pase a, li pa fasil jwenn avè l pou l pase pa ou. Fò m ta pase pa Bondye pou m ta jwenn lavi fi sa a. Pandan fi a ap soufri gen doulè, doulè kenbe l, ap soufri, nan yon pye bwa, nou kale bwa frèt, sè yo ap kale bwa sou non sè a, y ap kale ti sè yo wi, yo kale bwa, yo kale bwa, kounye a pitit ap monte anba kè fi a. Pitit pa ka desann, pitit de travès. Fi a ap soufri magodoulè. Li lopital ansanm avè l lopital. Li lopital la. L ap soufri. L ap soufri magodoulè, gwo soufri. L ap soufri, pa ka kouche. Doktè pa kite moun antre sou li. L ap soufri. Epi kounye a menm, legliz yo, moun legliz yo, kretyen yo anvayi lopital la ak lapriyè. Nan Bondye gen fanmi, nan Bondye gen fanmi, nan Bondye gen ras. Legliz anvayi, lapriyè, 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 lapriyè. M ap fè yon seremoni. M ay nan kafou. M ay fè yon seremoni nan kafou a pou mwen tire nanm nan, pou m kite kò a ap soufri, pou m fè nanm nan vin jwenn mwen. Aprè m voye fòs ay touye l pou fè eklanmsi pou l tou mouri. Nou fin pwograme lanmò a se vre, men lanmò a pa ka rive jwenn dam nan. Bay zanmi w lanmen gade, di m ta renmen lavi w kache nan Bondye. Di m ta renmen lavi w kache nan Bondye. Pandan ke nou fè plan, nou voye yon fòs an konpayi yon moun k ap antre san Kris nan lopital la. Pandan moun la ap antre, fòs la tou antre ansanm avè l al jwenn dam nan. Dam nan menm l ap soufri, l ap priye. Legliz ap priye. Gade, menm si w pa jwenn 5 moun, men yon grenn w ap jwenn ki renmen w nan levanjil. Gen moun ki pase nwit avè l nan lapriyè. Men doktè pa vle kite l antre nan chanm nan. Moun yo priye, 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 moun yo priye. M voye yon zonbi, espri a ale pou l ankonpanye yon moun ki k ap antre san Kris pou ay touye fi a. Espri a kanpe devan pòt lopital la, pa poko jwenn yon grenn moun ki vin wè fi a san Kris pou l antre. Tout moun k ap antre se moun ki tou gen flam dife sou yo, limyè nan fon yo, moun yo jante, y ap antre avèk kantik, avèk adorasyon, y ap fodone chan, y ap antre anndan lopital la. Nan tann, nan tann, nan tann, nan tann, fi a pouse yon ti gason. Espri a tande, ti gason ap rele anndan, li pa ka antre paske fò l jwenn yon moun ki san Kris pou l antre al sou fi a. Fi a gentan pouse yon ti gason. Lespri a tann, tann, lè l pase, lè l vini, li kot travay la. M rale yon fwèt, nou kale l, nou kale l, nou kale l, nou kale l. M voye ale. L ale. Lè li rive, li jwenn pitit la kouche anba vant. Anba vant fi a. Li retounen vin di nou sa. M di pa kwè. M di medam, sè nou an fè yon pitit wi. Pitit la fèt wi, sa n ap fè? Yo di bòs, si pitit sa fèt, n ap touye l ak tout pitit la. Gen pèsekisyon gen nan fanmi lè w tande l ankò, si w pa nan Bondye w mele wi. Epi y ale. Lè yo rive, devèn pou yo, yo pran pwazon, y achte pwazon pou yo pete fèl fi a. Yo fè manje pou yo pote bay fi a. Yo pwazonnen yon bòl manje. Yo pwazonnen ji, yo fè ji, pwazonnen ji a, pwazonnen dlo pou yo bay fi a pou fi a mouri ak tout pitit. Se sè yo ki nouris lopital, yo antre an gran jan pou y al wè sè yo, yo pot manje, pote ji, pote dlo, pote tout bagay, men tout tout pwazonnen. Epi lè yo rive, Bondye gentan fè fi a konnen depi nan rèv, nan revelasyon l. Gon manje k ap vin jwenn li nan lopital la, m kwè l manje l. Gen pwovizyon k ap vin, gade, gade, m kwè fè rebèl nan levanjil ou pa mouri mal wi. Lè w fè yon revelasyon, bat pou konprann revelasyon w fè a. Dam nan fin konprann, manje vin jwenn li, pran tout bagay, remèsye sè l yo, bagay, remèsye yo, li depoze manje yo nan bwat dlo la. Mwen di manje non, manje ap fòse l manje, li di non, m sot manje deja, m poko sou manje, mwen kite la pou mwen pita m ap pran ti bagay. Yo kite l la, yo kite l la. E pita, kon moun yo fin ale, li pran tout bagay fè yo jete nan twalèt pou li. Lè yo gade wè sè vin lakay. Yo di, bòs, li manje manje pa mouri. M di, gade, m pa kwè li manje. Fò l ta mouri kanmenm. La, gon galon dlo yo mete pou dam nan, bò tèt dam nan, yo ranje galon dlo a anndan kay la. Fò l swaf, fò l bwè dlo, se nouris li ye, fò l bwè dlo. Li pa ka ale al bwè dlo, dlo se bò tèt li li ye. Pi gon dam misyonè k antre tou ranpli nan kay la. Di m yon bagay, nan Bondye gen fanmi, nan Bondye gen ras, nan Bondye gen moun. Ou pa pou kont ou nan levanjil. Toutan w wè tan pi difisil, gon bagay gade. Toutan w wè tan fèmen, w wè tan fè nwa, gon bagay Bondye pral fè anndan fè nwa pou ou. Epi dam nan parèt, li pran dlo sa, li met dlo a sou kote, epi li di, fè lafwa sou kabann nan, m ap priye pou ou. L apiye ajenou devan kabann nan, li met men sou dam nan, l ap priye sou dam nan. Bondye montre l gon bagay nan kay la, men pa konprann de dlo a k ranje toujou non. Bondye ap fè l santi dam nan, fè dam nan santi gon bagay ki nan kay la, men pa konprann de dlo a k ranje. Li di, de kilè w gen dlo sa la? Epi dam nan di sa ke m gen dlo a depi maten men m pa gen ide bwè dlo a. Li pran dlo a, l al jete l. Li jete dlo a, li vide dlo a, li jete dlo a. Li pran klowòs, li lave galon an, epi l al replen yon lòt galon dlo. Li vin mete la. Mari a tou sè a pa gen ide bwè dlo tou paske gen kras pwazon ki rete anndan galon an. Li pa gen ide bwè dlo a. Lè yo soti, yo wè sè a pa mouri. Yo ranje yon lòt ti galon tou piti ke l ka leve pou l bwè. Wè, tande, gen de batay, batay yo anpil wi. Men se ou pou ret nan Bondye. Ti galon piti a, yo ranje l pou l bwè. Pandan fi a sou kabann li, lespri l di adore, priye Bondye. Li pa gen anvi pou l pran anyen nan sa moun yo pote pou li. Pa gen anvi pou l bwè dlo pandan jounen an. Pa gen anvi manje. Te m di w yon bagay, lè Bondye ap oryante lespri w, si li di w pa fè wout sa, pa fè wout sa. Si li te di w sa ke jodi a pa soti, pa soti. Li di w pa pran lari, pa pran lari. Li di w pa moute machin, pa moute machin. Sa w se nan non lan, se Bondye k ap pale nan non w. Dam nan pa bwè dlo a. Epi, gon lòt ti dam ki vini, vin fè manje pou li, li pran galon dlo a, ti galon, oh, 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 bwè dlo cho, li mete nan frijidè. Dlo a nan frijidè, epi men lòt sèl ki parèt menm, se limena wi parèt, wè frijidè, ou ti galon dlo byen fre. Men nan sè yo, mechan fouye tou, se li k ap antre ladan. Li rale galon, li bwè. Li bwè dlo. Epi lè chita bò kabann nan, li pale ak ti sè a. En, en, bon te pase, en, en, gon vant fè mal ki pran l. Li pa byen. Vant fè mal pran l, li kouri. Li kouri, li mande l douch. Li kouri anndan. Li pa byen, li pa byen, li santi li pa byen. En, en, kè l ap koupe. Trip li ap koupe, li santi li pa byen. Li pa byen, tonbe, li endispoze. Li pa byen, kote li ye a? Kè l ap koupe. Lè ti sè a parèt, sè a wè l ap rele. L ap di kote l ap rele, l ap tire. Sè a kouri, pran savon, savonnen vant sè l. L ap savonnen, l ap savonnen, l ap vide dlo. Li pa konnen nan pwazon, sè a ap mouri, ap mouri. E se nan plas li l ap mouri. Donk gade tire, tire, tire kadav. Lang li parèt tou nwa. Youn nan sè yo mouri nan plas li. Aswè a si w la aswè a se yon gras ki fè w la nan Bondye wi. Bon gen moun ki la pou jan w atake jan w pèsekite yo. Bon si yo pat gen Bondye se kisa w tap fè nan vi w? Kisa w tap fè si w pat gen Bondye? Map retounen ti kal nan lavi pa mwen. Anndan Ansafolè, manman m se yon gwo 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 manbo. Nou gen yon gwo pye bwa, gwo bwa, yon gwo galbano, yon gwo pye bwa. M di aswè n ap fè bwa sa kouche pou bare tout moun k ap pase nan nwit lan. Epi gen yon dam ki te rann chapo li rele m. Li di m aswè a gen yon bal k ap fèt tèl kote. Ann ay nan bal la, epi vè minwi n a kite bal la, epi gen anpil jenn gason k ap sot nan bal la a minwi, ki pral lakay yo, n a pran pe nan yo. A, m rele bann nan, m rele yon bann. Nou sanble yon bann. M di men, mesye aswè a, yo di gen bal tèl kote, kenbe flach, men sa k rele pèlen. Pou kenbe lòm, pèlen pou kenbe, se nan Kris pou ye, ou pa pran nan pèlen, nan Kris wi. Gen pèlen, nou gen flach pou flache, gen dlo, gen lans, gen nou gen bouwo, nou gen mizik. Epi montre yo dans pou nou chante, montre pou yo pale. E menm si n ap pale, n ap pase bò lakay ou, w ap tande pale wounou wounou, ou p ap janm ka tande sa n ap di. Menm si n ap chante, ou p ap janm ka konn chante sa n ap chante la. Epi fòme yo, lè fin fòme yo, ba yo inifòm, tout moun gen kat pou yo soti. Men lè nou prale, epi lè nou rive bò tou bò bal la, nou tande bal la ap jwe, nou fè eskal, nou poze. Fè tout moun nèt, tout moun tounen wòch, rete la. Tout moun se wòch, rete la, poze la, n ap fè lè. Oh, nou gen yon jenn gason soti, Ak yon boutèy nan men l, l ap fè bri, l ap fè bri, soti tou sou, pran lakay li. Pran wout la, nou kite l devan. Nou kite l ale devan. E nou transfòme tout moun tounen moun. Epi nou lage dèyè do l. Nou pa pousib li. Lè bouwo, larèn pi rèd, premye rèn nan parèt sou li. Li di, gason, kote w soti nan lè sa a? Se di m sot nan bal. Li pran premye kalòt, yon dezyèm, yon twazyèm kalòt, li pran kòd mare l. Li rale yon mouchwa, li rale, pran mouchwa, rape mouchwa nan men l. Li rale yon papye, ekri te gen pou li, te gen priyè, li rape l, bouwo a rape priyè, li manje papye a, priyè a nan men l. Epi gon yon pye bwa, yon pye lam veritab, sa rele pòtans. Lam sa se kay li ye pandan lajounen, moun vann anba li, moun tout bagay. E yo gen lam sa gen lè nou konn bare, jou konn bare nou, nou konn fann li ak yon ponya, nou make pye bwa nou fann lam nan, epi nou pran moun nan nou sere anndan pye la lè fèmen lam nan ankò. Epi moun lajounen moun ap vann anba l, moun ap fè tout bagay anba l, epi moun nan sere anndan pye lam nan. Epi nan enpòtans lan, nou mare misye. Pandan li tou sou, nou wè nou mare li, wè moun tou de wouj, sèke l. Epi misye met ajenou. Nou di men la pa dore wi. Sa met dife non. Gade dife ap sanble lontan, epi sa ap kale, epi sa ap pile. Lè gade zonj ap kale lontan. Dlo bouyi nan dife, taba pran je. Lè gade koupe fèy bannann met atè pou yo kòche misye. Misye met ajenou. Misye di Jezi, si w sove m aswè a, m ap ba w tout ti rès lavi m. Misye ap priye Bondye. Misye ap priye Bondye. Misye ap priye Bondye. Misye wè l an danje. Li wè l an danje kote l ye a. Gon limyè k parèt. Oh, nan limyè gade yon pakèt moun tou de blan ap file desann. Moun ap desann nan limyè a lontan. Nou leve kouri kite misye lontan. Nou leve kouri kite l lontan. W ap koute Radio TVA. Se sèl Bondye w ka envite ki parèt rapid. Bondye pa janm anreta. Envite Bondye nan afè w w ap wè pouvwa Bondye genyen. Envite Bondye nan afè w w ap wè ki pisans Bondye genyen, ki kapasite Bondye genyen. Envite Bondye. Misye tou sou a ti kleren, Bondye prezan pou li. Men lè moun yo tou de blan, m pa konn sa ke anj Bondye, m pa konnen, nan se yon demon. Nou di moun sa yo, sa nou fè? Tout moun rale manchèt, an chèf la nou gen manchèt, nou gen zam, nou gen tout bagay nèt, nou di moun sa nou va rache yo ak kout manchèt. Oh, nou wè moun ap sanble, moun ap sanble, moun ap sanble, moun ap sanble. Oh, yon bèl limyè tou vè, limyè a vè ap fè wonn misye atè a. Misye ap konfese. Pou li, li konn nou la toujou wi. Zye l fèmen l ap konfese. L ap mande Bondye padon pou sa l fè ki mal. A tout kleren wi Bondye sove yon moun wi. A tout kleren Bondye sove yon moun wi. Bondye ka sove aswè a wi si w kwè nan Bondye ou dakò si w dakò sa di Bondye ka sove aswè a wi. Misye rete nou leve n ale. N ale nou wè twòp moun. Nou vin pè. Lè jou maten n ap tann, m voye 2 moun kòm espyon al gade ki moun k ap lage misye. Lè gade, nou wè misye voye rele moun levanjil. Lè moun yo vini, moun yo antre, yo sèke misye, yo chante, yo chante, yo chante, yo chante, yo poze men sou li, yo priye avè l, epi yo lage kòd la, epi nou wè yo boule kòd la, yo pase yon lwil, yo wen kòd la, yo boule kòd la, epi fè misye mache, misye al legliz, misye mete kòd nan kou l. Oh misye anfòm nan semèn nan, men misye ap mache legliz chak jou li legliz. Te m di yon bagay, gen moun se Bondye ki ka chanje l. Gen moun se kon l wè malè l ap kouri repanti. Gen moun toutan li poko malad li gen sante li poko bezwen Bondye. Men yon lè w ap bezwen Bondye nan lavi w. Misye fin konvèti, m di pastè sa k sove misye nan men nou an, fè n atake pastè a. M leve a 9 è di swa, m di jodi a m pa pral nan bann, m gon pastè la, se lakay li m pral woule. Epi m al kay pastè a. M antre a 10 è di swa, m antre plip, plip, plip nan lakou a. M pa tande pale, m pa tande anyen. Epoutan Bondye gen nan leve moun nan kay la wi. Moun yo sou jenou nan kay la m pa konn sa. Plip, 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 m pa tande anyen. M transfòme an gwo zwazo. M vole sou do kay la, pete sou do kay la. M tande yon dam ki di, Alelouya! Gon fòs ki pran m, mi moute, mi moute, mi moute, mi moute m. Li frape m atè, piu! M tounen wòch. M tou tounen wòch dèyè kay la. Pandan m tou wòch dèyè kay la, m tande kwochèt pòt la ouvè, kè m fonn, kè m sote, m pè. M limen ak on flach, y ap flache, m wè ki moun. Yo di kote w menm, kote w, kote w. M la yo pa ka wè m, y ap chache m ak flach. M la, yo pa wè m. Men pa gen yon moun ki gen ide pou yo di sa se wè, sa se moun ki la. Sa se lè w gen lakou, se pou w konn lakou w byen. Lè w konn lakou w, lakay ou, se pou w konn lakay ou byen. Lè w pa mete yon bagay, lè w wè l la pou w di sa, se pa mwen ki mete sa. Epi gon jèn fi ki pale, li di, oh, m gwo wòch wi. Genlè sa yo sou do kay la. Kè m fè faw, kè m fann. Kè m ap koupe. M pè moun yo. Moun yo gen gwo lafimen sou yo, limyè nan fè ap klere. Men moun yo fè dife eklè. Epi yo ba pou yo kenbe wòch la. M santi y ap boule men m poko ka pale. Yo antre nan, li di, on wòch wi, genlè se kèk vwa, kèk moun ki voye l. On wòch yo voye. Epi, bon, li te gon anba, yo voye m anba kay la, bò anba kay la, yo voye wòch la. Yo se moun yo voye, yo pa konn sa, yo konn se yon wòch yo voye. Lè m rive nan wout la, m gade kay la, m di mwen lakou sa, m fè kwa. An demen swa, men, se mwen menm ki konn manman pran bagay, m pa di manman m sa m sot pran kay pastè a. Manman ap pase, manman yon bèl lakou, manman di bon sa, fè fè w antre nan lakou sa. Manman bay pran pal nan lakou a wi. Manman m fon antre, tounen yon gwo chat, maw, maw, maw lakou a. Gon kouran pran l anndan. Gon fòs ki pran l anndan. Y ap frape nan tout mi kay la, frape l tout kote nèt, fòs la frape l. Li pa ka sipòte. Lè li wè l pa ka soti, pa gen kote pou li fè li wè tou nwa. Kote l antre a, li pa ka tounen. Li rete tou chat dè kay la. Li dòmi dè kay la, li jou dè kay la. Lè m gen, lè m wè, lè m wè jou, m pa janm wè manman m. Men li te di m kote li prale. M gade, m wè, m wè lakwa, m wè tout maten timoun ap priye, priye, li pa lekòl. M pa ka antre lakou moun yo. Lacheve m te long, e yo konn se bòkò m ye. M pa antre nan lakou yo. Mwen, m pa wè manman m. Manman m fè jounen an, moun yo wè yon chat tou. Pa gen yon ide di pran chat la, touye chat la, boule chat la. Manman m tou chat fè jounen an, tou chat. Moun yo fè priyè midi anndan, manman m deyò l ap tande. Se yon chat rete chat deyò a. Lè bò sizè diswa, pastè a leve, pran moun li met nan machin, y ale legliz. Manman m jou konnya, li soti tou chat, ale, leve nan wout la, li di pitit mwen, jodi a m monte yon kote depi yè swa m deyò. M di manman depi yè swa w deyò, kote w te ye? Li di may kay pastè entèl. M di mwen mò pou di sa m di mwen kay pastè entèl. Wè lè w sèvitè Bondye dyab respekte w tande. Se nou pou fèmen pòt pou dyab pa jwenn lavi nou. M di manman pou sa m pase la gon dam ki kretyen bò kote nou ann atake l. M di dam nan nou va atake dam nan. Ou wè, m ta renmen w pou w pa renmen plenyen anpil. Gen twa bagay m ap di w sa m pa ta renmen w genyen yo. M pa ta renmen brital pou w sovaj. Lè se kretyen w ye. Kouri fè ògèy avan kè renmen fache. Kretyen m pa twò renmen fache. Nou pa jwenn dam nan nan fache. Nan ògèy, nan pèsegite dam nan konnya. Gon ti dam ki lakay li, nou wè ti dam nan, nou di ti dam gade, nou peye l kòb pou li sa ke nou lage pou al nwi dam sa pou nou. Anndan kay la k ap travay nan kay la. Li di kòman, kòman pou m nwi l? M di chak fwa w fin lave rad pou li, lè w ap lave rad nwa yo, mete klowòs nan rad nwa yo, gate rad nwa yo. Pantalon mesye an pran epi eskanp. Ni tout rad blan yo fè yo kole ak rad jaune, rad woz pou yo detèn nan yo, pou yo gate rad wouj pou yo detèn. Kounye a vrèman vre ti dam nan dakò nou peye l kòb, li lave rad yo konsa vrèman vre rad nwa mezanmi. Rad nwa yo nwa e blan anba klowòks. Rad blan yo menm, rad wouj, rad wouj detèn, rad woz detèn nan wi, detèn nan yo. Rad yo gen plizyè koulè. Yo tann yo sou yon liy. Lè fè lòt lan jèn, Fè di ki moun ki ban m lavi sa jodi a? Ki moun sa ban m lavi sa jodi a? Yo di se entèl. Mezanmi, li joure, li joure tifi a, li joure tifi a, li joure, li joure. Li pa janm gade, gon atak ou wè se yon konba li ye. Li pa janm pran jenou l pou l al kot Bondye pou l di Senyè, sa k ap pase konsa nan mezon m nan konsa? Li tonbe joure, joure tifi a epi nou von fwa sa pran l. Epi gon sèl kou fè mal. E gon kou fè mal, kou l pa ka sipòte kou l. Kou l ap fè mal, lè kenbe l nan kou l pa ka sipòte. E doulè kenbe l nan pye pa ka sipòte. E nou retounen ankò, nou tifi a, li ka kontinye, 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 kontinye. Tifi a lave veso, li pran tout kiyè, jete kiyè nan fatra. Malgre tou malad, voye jete kiyè nan fatra. Li gen pwoblèm, fi a gen pwoblèm, fi a fache, fi a enève, fi a fache. Epi se yon dam legliz la ki revele, kay li di, men sa Bondye di l, se pou l konfese anpil. Epi, pran sak li, antre sou jèn, ay priye. Fi a ale nan jèn. Li priye, li priye. Lè l vin lakay li toujou ap menm pi rèd, li gen ògèy pi rèd, li pa janm ti ògèy. Gen moun konsa ki la tou, pa janm chanje ògèy nan lavi yo non. Nou retounen a minwi, nan rale fi a, t ap tounen an sakrifis, epi m voye yon fyèv ay nan kò fi a, nou rale nanm fi a vin jwenn nou, nou lise l nan palan, epi n ap bay kale l, n ap kale l, epi nou ban flam nan san, fi la pran l lakay li, epi nou voye yon retoufman pran fi a, fi a mouri mò sibit. Epi nou, epi lè fi a fin mouri, nou kite kò a kouche nan kay la, epi nou rale nanm nan vin jwenn nou. Moun jwenn nanm nan ap mache, e pa t konn si fi a te mouri. Epi lè yo rive nan katye, nan zòn nan, yo jwenn fi a mouri. E yo jwenn avè l ap mache. Epi kouche l mouri, enstale l mouri. Ou wè lè moun san Kris piyay. Lè moun kite prezans Bondye piyay. Lè w kite ògèy pran lavi w piyay. Epi lè antèman, mwen tounen pran nanm nan voye nan kò a. Pou l ka swiv antèman. Pou l ka tande tout moun k ap kriye, tout moun k ap plenyen. Epi m pran moun tou nou voye nan kay lanmò a, ay plenyen ak moun yo, ay kriye ak moun yo. Ay nan pile kafe, ay nan griye kafe, ay nan fè te. Nou voye moun pou ay nan pot sèkèy nan simityè. Le moun k ap fè w mal la, k ap fè w soufri a, e ansanm avè w l ap plenyen ansanm avè w, l ap fè w soufri tou. Epi menm kote sa lè antèman fin fèt, nan demen swa, tande byen granmoun ki la, jèn gason, jèn fi, ki rebèl, paske m pa gen mèt mikwo a, ki rebèl, ki mal tande, konsekans lan w ap peye l chè lè w mouri mal. Epi nan demen, nan lè aprè antèman fin fèt nan demen swa, n al nan simityè a. Pou pil lougawou, mezanmi, lè nou rive nan simityè a, Nou fin rele bawon, bawon di wi, entèl, entèl la, entèl la. Epi nou pa sou fòs li, tout lougawou nèt parèt sou fòs li. Li gen pwòp matant li tou wi, pwòp tonton l tou nan lougawou tou wi. Fanmi pa l ladan tou, nan leve l tou. Epi yo fè seremoni. Di entèl, plètil, entèl, plètil, entèl, plètil, moute. Yon fòs la ap tranble. E la si pa t gen Kris, li te sou kòd bawon an. E pa t gen Kris nan lavi l. Moute! Wè fòs la ap moute, wè tèt li parèt, epòl li parèt, senti l parèt, yon pil anlè, epi yon premye kalòt, elas, yon dezyèm, yon twazyèm kalòt. Epi vide dlo sou kò l, kò l vin mò, epi mare l, epi pran, epi foure yon kouto anndan l, epi fè yon kouto anndan l. Mezanmi, yon ti vant fè mal ou pa ka sipòte l. Epi foure kouto anndan l, epi rale trip li met deyò. Pran bout nan trip la, kite rès la pou l viv. Epi retire mati fekal ki ladan, epi nou fè priyè sou li, fè trip la tounen yon kòd, epi nou mare l nan simityè a. Epi leve pye l ki pran 15 epeng ti tèt anba pye l. Gade fòs konplo fè sou do w, Kris pwoteje w toujou malgre w pa renmen Bondye. Yo yo gade yo te bat pou yo te mouri avan lè w, yo te bat pou te fini avan lè w, epi Bondye pwoteje w. Ou dwe renmen Bondye anpil. Antre nan simityè pa dous, antre nan tonm pa dous. Epi leve pye l, epi ti tèt anba pye l. Epi baton nan men, mache, baton. L ap rele, baton, chen ap jape. Moun nan kabann ap tande rèl li, di m ap pase, baton. Epi lè l rive lakay ankò, epi benyen l, epi woule yon motèy sou li, fè tounen yon bèf. Pou met nan savann, ay manje zèb nan savann. Li Levanjil bay lavi aswè a. Levanjil restore aswè a. Levanjil beni moun aswè a. Levanjil sove moun aswè a. Si w gen Bondye w pap ka mouri mal. Men si w pa gen Bondye w ap mouri mal. Zanmi pandan m ap kite w pòt lach la ouvè kilès moun ki vle antre ladan. Bondye di m ap fè yon lapli tonbe 40 nwit 40 jou san pase. M pral mwen avèk lòm. Men di Noye fè plas pou lòm, fè plas pou bèt anndan lach la. Gen plas pou w anndan levanjil. Bondye fè apèl avèw nanm ou kòw pou pa pèdi mal paske ou gen 3 pati ou gen yon am ou gen lespri ou gen kò men Bondye vle tou le 3 sove Bondye pa vle pou yo pèdi pito kòw pouri sou latè men nanm ou sove nan levanjil paske di kò sa va bay nan syèl li kite yon kò gloriye pou ou pou li konsève kò sa pou li mete nanm nan ladan kò gloriye sa se pou ou pou li met nanm ou nan kò sa men vye kò sa pou rete pouri sou latè sa sa fè kò sa pouri sou latè men nanm ou antre nan Kris. Pou fin fè chèlbè, ou fin anfòm, ou gen kòb, ou gen byen, ou gen machin, ou gen kay, ou gen viza, ou vwayaje tout kote ou vle, ou rezide, ou gen rezidans jan ou vle, pa gen pwoblèm. Epoutan, lè w mouri, mouri san Kris. Se sa k di a, ou mouri san Kris. Kounye a, kòman ou pral viv kounye a? Ou pral sou kont bawon, ou pral sou kont Lisifè, ou pral sou kont yo. Madan Lisifè, ou pral rese, li pral resevwa w. Li pral di w byenveni. Li rele larèn dèzo, e madan Lisifè. Bonba se minis Lisifè. Li pral di w byenveni. Wayòm nou ap grandi. E Kris ap bay lavi. Kris ap bay garanti. Kris ap bay pwoteksyon. Malgre w pa bezwen l, malgre w pa bezwen l. M ap gade nan ale yon zòn ki rele Kazo. Nan Pòtoprens, aprè Ronald Kadav te mouri, yo peye nou yon kòb pou n al pran yon jèn gason anndan lakay li, yo ban nou foto l. Pou n al tire jèn gason anndan lakay li, n al ap foto l, pwòp fanmi li menm ki rayi l, yo ban nou foto l, n al tire misye anndan lakay li. Men, chans pou li, te gen levanjil anndan l, li priye nan kay la anvan l dòmi, l al tonbe moun ki priye anvan dòmi, ou full sekirite, full asirans. Lè l fin priye, l dòmi, kouche dòmi, epi men wè kadav, apa tout zam nou parèt anndan pon wouj. Lè nou rive nan kay la, fò yo kay la koko koko, epi nou di ouvè. Nou ale leve, li ouvè, yo di kiyès sa? Ou nan kadav di chèf. Epi yo vin ouvè, epi yon flach flach anndan rapidman, tout moun kouche. Tout moun kouche. Yon granmoun kale atè, li, ey, granmoun mete tèt ou atè, desann, desann, mete tèt ou atè. Nou di, nou bezwen tèl moun la. Tèl moun la. Lè nou sou ti kabann, nou wè yon moun ki gen yon pakèt doktè bò kote l k ap pran swen l. E poutan se misye k ap dòmi, li pa menm konnen, li pa menm konnen si nou nan kay la menm non. Lesyèl ki te fè plan pou, ki te fè pa gade epanye lavi li wi. Ronald parèt ak zam li. Nou antre nan tout chanm yo. Nou chèche nou pa wè misye. Nou sa son moun malad ki la. Nou soti deyò. Nou rele tonton l. Nou fè tonton mete yon wòb sou li. Mete yon fo zanno nan zòrèy li. Mete yon perik nan tèt li. Mete sandal nan pye l, n abiye l. Epi pou l antre anndan. Mete linèt nan zye l pou vin montre nou misye. Se li ki te peye nou kòb pou tiye misye. Nou di kounye a nou kite nou poko dòmi ouvè pòt la kounye a. Yo ouvè. E nou di kote entèl? Nou di men li, nou di non, sa son moun malad. E son moun malad, nou wè pil doktè bò kote l. Tonton an di kote l? N ap pale yon fason pou nou pa tande vwa l, pa tande vokal li. Epi nou chèche, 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 pa ka wè misye. Tonton an di, oh, sa son moun malad. Li menm tou li wè son moun malad ki la. Konbyen moun la ki gen Bondye nan vil aswè a la? Mande zanmi w di, èske w anndan Bondye deja? Di, èske w nan lach la deja? Di, kite mond lan. Di, sove poul ou. Antre nan lach la. Misye, nou soti n ale, fè diskisyon. Nou di tonton an, ou ban nou manti, ou ban nou foto pou granmesi, misye pa rete la, ou fè nou konnen misye rete la. Li pa rete la vre. Epi Ronald kadav rale ozami, i ko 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 ou tiye tonton an. Li dwa bay manti ti gason an. Bondye bay lanmò a misye gen lapè lapè nèt. Gen de lapè se Bondye ka ba ou l. Gen de konba Bondye ka fè w genyen l. Gen batay Bondye ka fè w reyisi l. Misye tonbe, misye mouri pou ti gason an. Lè jou maten, epi yon lòt mesye monte nou, li di, oh men misye wi. Pay se yon bekàn, pay lavil. Li di, oh se misye. Non, e pa misye. Moun te wè pou manda de swa, sa se yon lòt pi moun. E pa li menm. Misye pase, pase, ale. Gade, lè se bon, lè se moun Bondye w ye, alèz. Bon, mwen kite w. Bon, ti dam lavil, pandan te gen nan mas, pandan mache, te, on a te t ap jwe mache Kwabosal, te gen kou, te jwe mache a, epi pandan l ap tire katouch, lè kòmatè ap tire, epi gon ti dam, nou di kanpe la. Li te men anlè. Li te nan Kris. Gade, lè moun Bondye, lè w wè yon zenglendo, men yon vòlè, yon moun mete, li te men anlè, li konekte antèn ou nan Bondye. Kounye a, w ap fè ankò, w pa pè ankò, se fè lafwa si vle, paske li te men anlè, kounye a, men w nan Bondye, kounye a, se fè lafwa. Lafwa pou aji, kounye a, se men w nan Bondye, kounye a. Li met de men anlè, li friz, nou friz li, nou friz li, li met de men anlè, de men anlè, men l ap di Jezi, l ap di Jezi, l ap di Jezi. Ou nan gade yon pè zam rapidman, li ko, on grenn pa ka soti, li ko lòt bò, li, on grenn pa ka soti, li ko ko lòt bò, on grenn pa ka soti tifi a. Jezi, men tifi a anlè. Nou di leve kouri, pou yo ka tire l pi byen, leve kouri, nou, on grenn pa ka soti, nou, on grenn pa ka soti. Nou ko lòt bò, ko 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 lòt bò, nou ko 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 lòt bò, nou moun k ap pase, nou ko timoun nan. Epi nou ko tifi a, on grenn pa ka soti tifi a. L ap di Jezi, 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 l ap kouri ap di Jezi mèsi. Gade, lè w gen Bondye, se pa sou bagay piti, lè w gen Bondye, wi. Levanjil ki sove l, levanjil ki epanye l, li kouri l al ap di Jezi, l ale lakay li, li pa gen anyen anba katouch li pase, li pa gen anyen, l ap rakonte moun kote kòman lavi, kòman li sove lavi l. Aswè Bondye ka fè sa pou aswè a tou. Kris ka fè plis pou ou toujou. Si w gen Bondye, li ka fè plis pou ou toujou. Li ka gade, pandan w la si w fè, fè lafwa senpleman, envite l nan dosye senpleman, envite l nan lafwa senpleman. Antann gade, wè lach la se pou ou l konstwi, revèy la fèt, kwazad la fèt, se pou ou l fèt. Si w pa gen Bondye se piyay. M konn gade kòman moun ap dòmi nan kabann li, nou rele l nan jijman. Pandan l ap dòmi, nou rele l an jijman. Vin rakonte jij pou vin jije. Epi lè kretyen ap dòmi full pwoteksyon. Lèzanj, ou wè sa Kris di sa ke nan Sòm 3 vèsè 6, li di je me couche, je m'endors, je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. Se pa ou k ap dòmi men se Bondye k ap dòmi avè w. Zanmi m ap kite w. M ta renmen w nan Kris. M ta renmen w gen Bondye. Jezi dous li bon li pa rebitan. Jezi li dous li bon li pa rebitan. Si w gen Bondye l ap bon. Li bon pou ou.